kowonpi san flantchou sa yo k anba a, ki nan X, ki nan Y yo, nou pa bezwen okipe yo. Tout pral fè plas bay moun ki rele moun. Lèt sa yo, Morvan John Colem frape tout moun, misye pa gen, pa gen. La jeunesse du pays pa avè m. La jeunesse du pays pa avè m. Hein? Kèk grenn, plen grenn politisyen nan peyi a ki plizoumwen onèt nan peyi a wi. Men mouvman an, y anbrase l. Sa vle di, pou kòle m pa yon lòt moun, sa vle di si André Michel fon tenten, m pa gen dwa di l. Si Mòy fon tenten, m pa gen dwa di l. Si Latòti fon tenten, m pa gen dwa di l. E sa nou vle? Oubyen nou vle pou m ap fè voye flè pou nèg phtk? Ki nèg phtk ki gen grenn, ki gen testikil, ki aranje l la, ki pou denonse sa, sa k ap, sa k ap di yo la? Sa deriv k ap fèt nan sosyete a la? Lè sa m ap bat bravo pou li. Ou pa wè m pa janm kritike minis Jouthe? Pase plizoumwen li di li pami yon pakèt asasen. Li vin bay touch teknik, e sa li ye. Sa l di. Nou konprann? Nou pa wè l di sa nou menm. Men m di, kenpòt nèg ki nan phtk la k pa anbrase sa k ap fèt nan o nivo movèz gouvènans sa k gen la a, ou ka rejwenn mouvman an alèz. E anpil nan yo vin jwenn li deja. Pase mwen m di nou mwen m fè tout moun konfyans. Tout moun konfyans sa pa vle di m ap w ap pran kiyò m ap manje w ap manje oubyen m ap envite w lakay mwen oubyen m pral lakay ou. A ou pa ka jwenn tout moun pwòp nèt a 100 pou 100. Gen nèg se konvèti yo konvèti. Gon seri de, gon seri de nèg se desi phtk yo ye wi. E gen nèg ki di w e ti kòb mwen m ap defann tèl bagay, tèl bagay. Men m prè w pa prè pou w al nan mouvman sa, e ti kòb ou di w ap defann. Gen desi phtk m di w ki te avèk Calix Valentin, ki te nan touye ti Octonòl a lepòk. Jan, jan, jan phtk fout yo deyò, yo pa sòt wè. Apre sa yo tounen kounye a e yo ankò phtk ap ofri lajan la pou etenn souf mwen. Oubyen pou moute moun kont mwen. Èske w konprann? Men nou konn tout bagay. Men n ap rete swiv, n ap rete tann. Ayes. Sa yo pa konnen an, pi gran pase yo. Se konsa l ye. Depi e mal w ap mache fè, ou avèg poutèt ti lajan, poutèt ti kòb, poutèt, ou konprann? Gen de lè, gen de nèg poutèt ti kòb, li bliye si l gen madanm, si l gen pitit wi. Gen de nèg poutèt ti 20 mil dola, poutèt ti 40 mil dola, ou konprann? Men l bliye si l gen frè, si l gen sè, si l gen madanm, si l gen pitit. M di w don nèg sa, mwen Morvan John Colem m pa ka fè nenpòte kwa. Pase son ti kal yo lage nan men m nan Morvan, yon ti kal. M pa ka itilize l pou m sal lòt Morvan yo. Pase nèg yo twò pwòp. Medam yo twò pwòp. E pou m ta sal non, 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 non mesye dam yo. A yo menm yo goumen pou yo konstwi l, non an, pou yo kenbe prestij yo. Mwen m pa ka pran l pou m ap vasalize l, oubyen pou m ap pase l anba pye. Poutèt ti 40 mil, ti 20 mil dola, ti tenten pou nèg ap vin radote. Bon mwen, bon mwen m konn Ayiti, on peyi, on peyi, on peyi, bon m konn, m konn a 6 mil dola, bon US la nan men m konsa m pa gen pwojè, non, m pa gen pyès kote m ap envesti l non. Se moute pran machin, mete gaz, moute, moute, desann Petyonvil, al nan klèb sakso, manje, bwè, chill, vin chita nan kwafè, enjoy, al travay, pil lajan sou. Eske m ka fè yon bagay konsa nan Monreyal pou m gen 6 mil dola nan men m, epi pou m ap moute desann, ap fè yon pakèt dezòd? Jamè. Bon mesye, ann ale hein. Vladimir, Antoine Jonas Vladimir Paraison. Mesye, si n t ap mande pou Vladimir Paraison, aktyèlman la misye pa nan polis ankò, l revoke hein. Bat bravo pou Gedeon. Wè, gen de lè poutèt sa ou gen de lè m gen pwoblèm a nèg la, men gen de lè tou, ou wè m bat bravo pou li. Bat bravo pou ansyen chèf polis peyi a ki se Michael Gedeon. Ou konprann? Gedeon, ou wè jan m ye tonton, ou wè jan m ye. W ap pot plent a goch, w ap pot plent a dwat. Lè w fè sa k bon, ou wè m bat bravo pou ou. Lè w fè sa k mal tou tonton, ou wè m kanpe anfas. Sa vle di, mwen avè w nou pa gen pwoblèm. Morvan pa la pou l ap detwi w tèl bagay, men Morvan la pou fè bagay yo jan yo sipoze fèt. Mwen toujou di anpil moun yo pa janm ka konprann. Sous ensekirite peyi a, se lapolis nasyonal Dayiti. Nou gen twòp polisye k nan gang, nou gen twòp polisye k ap transpòte dwòg pou nèg, nou gen twòp polisye k ap fè djòb politik sal pou de politisyen malonèt. Se konsa m ye, e m ap di l. E poutèt sa m di, il faut appeler un chat par son nom. Ey mesye, ey chat. M pa ka rele w chen. W ap pase, ey, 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 w ap manje sou, e chat ou ye tonton. Anpil nan nou pa konprann sa. Istwa kesyon polis nasyonal Dayiti, se yon istwa ki anpil, hein. Men gen kèk grenn nèg ki pase de prezantasyon o nivo enstitisyon sa. Swa pa bon bagay yo fè, oubyen pa kesyon de move bagay yo fè. A maintes reprises, mwen rive son pakèt nèg nan lapolis. M fè rale sa a jounen jodi a la m pral pase sou Antoine Jonas Vladimir Paraison, nou konnen k te nan palè nasyonal, nou konnen k te fòme Boyd, nou konnen k te delege depatemantal. Se pa san rezon hein. E poutèt sa, avantyè, lè ke sa k te pase o nivo de Dèlma, yo fin enstale on polisye ki pou responsab Dèlma, de twa segond pa pase, yo, menm sa k te Dèlma, yo retire l, yo reenstale l menm moman ankò. Paske de twa nèg ki pwòch phtk ki nan palè nasyonal, yo rele Michel Martelly, epi Michel Martelly di l pa dakò bagay konsa, epi lòt nèg konseye Jovenel yo di yo pa dakò, epi men kote yo reenstale moun yo. Epi nonm ki rele Gospel la li menm, se yon nèg ki pa respekte enstitisyon an, se yon nèg ki pran lapawòl nan non enstitisyon an san ke l pa pòt pawòl. Jis nan politik. Nou wè mwen kote m al jwenn madanm ni la, jis nan konsila Monreyal. Nou konprann? Jèn timoun. Tout nèg sa yo, se divòse ak madanm yo, yo pito met dosye yo di yo vin jwenn madanm yo ak jeran sou kabann manti. Pou yo ka remarye a jèn ti demwazèl. Konsa la repiblik mache. Men sè dènye tan, poutèt sa nou wè m te mande direktè polis la, apre yon bagay konsa, fò l demisyone. Te mande l live la nan emisyon ke m t ap fè. Paske gen de bagay ki pase devan w, ke w remèt polis la bay nèg yo nèt, paske nèg yo se dilè dwòg yo bezwen met nan tèt polis la, nèg ki abitye pase dwòg pou nèg sa yo sou pouvwa a. A maintes reprises, hein. A maintes reprises. Se pa... E le plan makab nèg sa yo, se 7 fevriye p ap rive, pou yo pa, sa y ap fè, mete polisye yo nan, pou yo genyen polisye dwòg yo nan Dèlma, pou yo gen polisye dwòg yo nan tèt polis la, pou yo gen polisye dwòg kriminèl yo nan tout depateman yo e nan tout komisarya yo. E aprè, avan 7 fevriye k ap vin la, pou yo ranplase tout katèl minisipal yo k gen la pa dè pwòch phtk. A vle di yo prepare tèren yo pou y al fè yon eleksyon. Lè sa w pral vin jwenn Sola, ou pral vin jwenn Brid ki pral akonpanye yo avèk medya kowonpi nan peyi Dayiti yo, radyo kowonpi yo. Ou konprann? Yo pral mete yo, e akonpanye yo, epi nenpòt kèl eleksyon ou pral fè, yo ranpòte l. Beng! Nou menm nou gentan kòmanse depi bonè, nou pran sa depi bonè e n ap rete sou li. Ou konprann? Nèg yo gon nèg la aktyèlman la yo mete nan direksyon santral administratif polis la, li rele Mario Aubergiste. Se misye yo pral gade si yo kapab la pou yo vin fè chèf polis. An menm tan tou, yo mete yon ansyen nèg ki te bat avoka yo, misye rele Soljour Berson. Sa m pral vin, m pral vin a dosye sa yo pou nou talè. Hein. Fò nou konn kiyès moun yo ye, m konnen yo. E bon, son Soljour sa, misye, TDDA, direktè depatemantal Artibonit. Misye te nan Grandans. Direktè depatemantal Grandans. Misye yo rale l vin DDO. Direktè depatemantal Lwès. Kounye a yo mete l adjwen obèjis la ki nan direksyon santral polis administrativ la. E apre yo genyen yon kouzen, yon fanmi madan Jovenel. E misye, a lè aktyèl la, misye ap di, o wi, li pa fanmi moun yo, piga nou nonmen non nan bagay konsa, li pa fanmi moun yo. Misye nan tèt dap, direksyon administratif penitansyè la. Kwè misye gon nwèl sen ki bagay sa nan nonl. Map vin avèl toujou. Se nèg sa yo la, ke aktyèlman la PHTK ap antre yo, y ap reyini pou yo wè kiyès yo pral met nan tèt polis la avan 7 fevriye ki pral vini la. Nou menm, nou gentan kòmanse gade bagay yo bonè. Paske sa yo ta pral fè, e sa yo ta pral fè avèk Vladimir Paraison jiskaske ou wè Vladimir Paraison an, jounen jodi a k la, non sèlman k nan mawon, men k pa fè pati de la polis nasyonal Dayiti. Se 7 fevriye, pral gen kouri nan peyi Dayiti. Pase nèg yo ap sèvi avèk lwa elektoral ki di prezidan ap fin manda l an 7 fevriye 2022 a. Men yo bliye kisa konstitisyon an di. E sa vle di, yo vin fè lwa elektoral la gen plis fòs legal ke la lwa mère du pays ki se la konstitisyon du pays. Si la jenès ta kite kou sa pase, ebyen nou te mèt pran peyi a nou tou bay dilè dwòg yo dirije nèt jiskaske peyi sa fini nèt. Paske si la lwa elektoral te gen plis fòs ke la lwa mère du pays, ki se la konstitisyon, ebyen ti senatè sa yo yo voye al avan è a, yo tap ret la yo menm pou jis 2022 tou. Paske on katran, on katran m kwè yo te genyen depi yo eli. Kot lòt dezan an? Se paske prezidan de la repiblik la itilize la konstitisyon kont yo, ebyen de fason otomatik la lwa elektoral de 2015 tonbe. Pourquoi ceci n'empêche pas cela? Sètadi ke lwa elektoral sa li aplikab pou prezidan de la repiblik, oubyen la konstitisyon sa li aplikab pou prezidan de la repiblik, epi li pa aplikab pou senatè, depite yo? Hein? Li pa aplikab pou senatè yo? Èske w konprann? Sa vle di ou pran lwa elektoral la, w kenbe l anba zèl ou, ou di w ap sèvi avè l, w ap sèvi avè l pou ou, men w pa sèvi avè l pou senatè yo voye yo ale. Epi la repiblik menm pral ba w piyay, epi pou al, pou kòmanse kraze peyi sa a, pou vin lanse yon lòt dezyèm karavàn chanjman pou 1 an k rete a, pou gagotè nèg yo fin kraze peyi a. Enben, l t ap vin yon veritab gagòt si la jeunesse du pays ta kite yon mouvman, yon aksyon PHTK prim, PHTK ta fèt konsa. Medam, mesye, lwa elektoral de 2015 pa ka gen priyorite, pa ka gen fòs, plis fòs legal ke la konstitisyon du peyi. Jovenel, 7 fevriye, ap al fè wout li. Yo tout konn sa klè. E dans les jours à venir, n ap vin ak tout detay pou ou byen dokimante pou n di w ke men kote manda Jovenel Moïse fini. E sinon, si manda Jovenel Moïse pa t ap fini nan fevriye k ap vini la a, enben, senatè depite kowonpi sa yo, yo tout t ap toujou la toujou. Se paske misye itilize la konstitisyon kont yo, la lwa elektoral tonbe de fason otomatik. Ebyen, se sera la menm choz pou Jovenel Moïse. Vladimir Paraison, Antoine Vladimir Paraison, misye se premyè pwomosyon polis la. Misye te pase nan sid peyi a, spesyalman nan Pò Sali, kòm responsab. Epòk 96, nou sonje nèg sa yo, premye gwoup komisè polis la te genyen. Men pa bliye, misye pa gen bèl pase nan enstitisyon polis la la. Aktyèlman la m di nou misye revoke. Nou mèt tande nèg ap pale nou klo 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 misye toujou la. Non, misye revoke. Gon kesyon dwòg alepòk nou sonje sou Marie Andresol? Mario Andresol te met testikil nan fès li, li revoke Vladimir Paraison. Bat bravo pou Mario Andresol. Mario, lè w fè sa k pa bon an, m pa bat bravo pou ou. Men lè w fè sa k bon an, tonton, m salye w. Kote w chita a Mario Andresol, m konnen w pral gade live lan, m salye w pou gwosè kouraj. Se sa m ap pale nou an, pou nèg dirije peyi sa, fò w gen kouraj pou dirije l. Mario Andresol te poze yon gwo kou. Se vre, e nèg ki te renmen ti fanm ni, misye aranje l la, gade komisè Dèlma a lepòk la, Apolon, hein, misye blaze Apolon poutèt yon fanm ni ki di l ap pase l chèf la, Apolon di m pa nan pale ak masisi. E blag nèg la ap fè, l gen dwa e blag nèg la ap fè, nèg la pa gen prèv kote w te nan masisi. Nèg la gen dwa pale konsa. Èske w konprann? Men sa pa vle di pou yon komisè, pou desann yon komisè de polis nan nivo sa devan yon sivil poutèt e fanm ou. E jiskaske nou fè nèg la pran prizon, epi kounya la, nèg la mouri. Men l pa fè m byen. Paske misye te itil mwen. Sa k fè l te itil mwen, lè fanmi an potko gen machin, nou te tit jenn ti gason, nou lekòl, misye te pran machin li, l al chèche manman m ki malad jis Akayè, vin Pòtoprens, vin mete l nan lopital Sen Chabèl. On nèg konsa, men, ou ka ba l tout ti defo l renmen bwè kleren ni, on nèg ki toujou pa vle ret nan biwo, men, li te itil. Sa w te fè, sa w te fè misye a. Men ou pa ka poze bèl aksyon sa tou, pou m pa bat bravo pou ou, bat bravo pou Mario Andresol. Èske w konprann? Misye revoke Vladimir Paraison nan tout gagòt dwòg ki te genyen yo a lepòk la, e misye met misye atè. Misye di ou pa ka fè pati de la police nationale d'Haïti. Pa m di nou Mario a gon bagay tou papa, e pa nèg ki te vrèman pran lòd nan men nèg tou non. Men Preval pa menm jan a Jovenel. Preval pa menm jan a Michel Martelly ki panse e yo ki tou chèf polis la. Ou konprann? Preval li menm li aranje l, li kite Mario Andresol fè travay li. Li pa foure bouch li vire tounen. Mario Andresol menm te gen pouvwa k rele pouvwa kòm chèf polis. M ap retire X, m ap retire Y, depi non w site nan X nan Y, misye retire w. Bat bravo pou Mario. Nèg yo t ap priye kilè pou Mario Andresol tonbe, pou yo gen chèf polis pa yo. E poutèt sa yo te vin genyen Godson Orelus. Nan wè nan menm Miami lè bagay gouvènman lakay. Se o, gade gagòt nèg yo fè ak kòb peyi a nou mesye. Nèg yo al fè gouvènman lakay ou Miami wi. Mesye o. Nèg yo moute ak chèf polis yo, ki se Godson Orelus, on restavèk, e mwen m pa gen pyès respè pou misye ditou. Pase misye se on restavèk, on bèl teknisyen li ye tou wi. Men l se on restavèk. Èske w konprann? Misye met ti mayo woz li sou li, bò kot Lamòt, bò kot nèg sa yo, vin al fè gouvènman lakay nan Miami. Ou wè lè yo te arete Godson nan, m se sèl nèg m pa t bay tèt mwen pwoblèm, pase m di misye te sipoze pran yon gwo kout kòd. E nèg yo, m kwè Godson te pran yon leson lè l wè se yon ti ajan ki te fouke l. Sa vle di, fò n poze nou mesye lè n ap fè dezòd, menm nèg sa yo n ap sèvi avè yo pou fè x ou y pou nou an, gon lè k ap rive, se yo k ap fouke nou. Nou mèt poze tèt frèt. Kou lajenès, kou bat bravo pou lajenès rive kote l prale a, nou tout ap anba kòd, nou mèt tèt frèt. Sof si nou repanti. Depi nou repanti, nou di men sa m te genyen, m remèt li wi. Depi nou fè sa, tout sa nou fè nan vòlè, nou remèt peyi a pou peyi a al konstwi lekòl, al fòme pwofesè nou yo, ebyen pa gen pwoblèm. Nou mèt antre, sosyete a ouvè pòt pou nou. Men fò nou pran ti penitansye kanmenm, fò nou pran ti prizon Kwadèboukè kanmenm. M p ap kite nou pran anpil jou, men m ap ede nou pou nou soti. Godson Orelus vin pran pouvwa a sot nan dcpj, ebyen kisa k pase? Premye sa nèg yo fè, nèg yo re-entegre Vladimir Paraison ke nèg phtk yo gen anpil, anpil admirasyon pou li, ou pa konn poukisa, e nou konn kan sa ki kan l ye, se yon kan kriminèl, se yon kan ki gen anpil dwòg, se yon kan ki bay phtk depi w di l ou mèt ba. E pa yon kan ki gen lekòl politik kote y ap fòme jèn pou aprann politik, e pa yon kan tou ki gen pepinyè. Où sont les pépinières du PHTK? Où sont les PHTKistes? Ou konprann? Les enfants du PHTK. Jamè ou pa ka jwenn yo. Paske yo pa fòme moun. Se paske yo menm politik pa yo a, yo pa gen ideyoloji, se sèlman galil, dwòg, tout bagay epi yo sèvi avèk sa pou yo fè asasina, pou yo touye, pou yo pran pouvwa nan zak malonèt. Epi yo kanpe an danbeng pou yo elimine w. E konsa yo kanpe yo menm. Ebyen, lè misye antre Yo reentegre misye nan lapolis la sou Godson Orélus. Ebyen, kisa yo fè? Yo met misye DDN, direktè depatmantal Nò. E misye komisè prensipal. Yo pa kite l nan Nò, yo kouri rale l, yo vin mete l nan Lwès. Men aksyon misye, lè misye vin nan Lwès. Pa bliye, moun k ap pale avè w la, l rele Morvan Jean Colin. Nèg ki pa renmen lè m ap di sa, le leader charismatique du mouvement Bat bravo pou la jenès. Ay! La jenès, bouch mwen kòmanse sèk, fò m bwè ti glòs mwen. Bouch mwen kòmanse sèk. M gen madanm yon patnè m, li di sèl sa l renmen lè l mwen, e lè l ap bagay bouch li. E bouch mwen k sèk, matant. Bon, yo entegre misye nan lapolis la, misye vin direktè depatmantal Nò, yo rale l, yo fè l vin direktè depatmantal Lwès. Lòt direktè depatmantal Lwès, e ou k chèf depatman an. Bon, moun gen dwa di apre chèf polis la, se ou k chèf depatman an, depatman kote w ye a. Sa vle di komisè ki nan tout depatman, komisè Site Solèy, komisè Dèlma, komisè Petyonvil, komisè Kafou, yo tout sou obedyans ou. E ou k pase lòd, en. Sa se yon DDO, ou se yon direktè depatmantal. Epi apre sa, gen inite mentyen dòd, gen kèk lòt inite espesyalize, yo sou kontwòl ou. Ebyen lè misye vin DDN, DDO, direktè depatmantal Lwès, misye poze yon zak. Ti mesye dam pitit Desalin yo ki te reyini nan 33 a, epi misye rele Boyd, nou konnen lè w direktè, misye rele Idmo, ou konnen lè w direktè depatmantal de Lwès, Idmo e sou responsabilite w li ye. Paske nou sonje son kòk te rele Jino kòmsa, Jido kòmsa, e se te sou madam, e kòman madam sa te rele ankò? E madam sa te direktè depatmantal de Lwès alepòk, son fi l te ye, se li ki te fòme Jino. Epi, te gon reyinyon politik de jèn gason, jèn fanm ki te di ke se pitit Desalin yo ye, paske nou konnen anpil Ayiti, nèg yo pa vrèman gen ideyoloji. Alepòk, gen de nèg ki te gen dwa la k di w se pitit Desalin li ye, pou aktyèlman la w ap wè l nan PHTK ap manje. Paske peyi a gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm grangou, nèg yo pa ka soufri, e nèg yo pa gen liy ideyolojik vre, epi dikou, yo goch maten, aprè midi lè w ap chèche yo, ou wè yo dwat. Yo dwat maten, aprè midi lè w ap chèche yo, ou wè yo goch. Sa vle di se son de nèg dwat e goch menm jan ak politisyen ayisyen ki pa gen liy, ki se de politisyen dwat e goch. Misye pase lòd pou nèg Boyd yo antre nan lokal pitit Desalin nan, arete nèg lè sa a, pouvwa a te cho nan bagay sou Michel Martelly, y ap aranje yo pou yo, y ap pran lari maten midi swa. Nou salye Hermione Léonard, li ki te direktè depatmantal alepòk. Ebyen, medam, mesye, mesye dam udmo yo, ki konprann polis byen, paske anndan akademi yo di w ke lè ke òd la ilegal, manifèsteman ilegal, ou menm, ou pa egzekite l. Etan done mesye udmo yo menm yo pa t ap fè politik, yo t ap fè teknik, e nèg udmo yo sonje anndan akademi sa yo te di yo yon òd ki manifèsteman ilegal, ou pa gen dwa egzekite l, epi nèg yo wè yo pral antre nan lokal Pitit Desalin san manda, yo pral arete militan. Nèg udmo yo rive devan an, nèg yo di y ap tann manda. E jij ki te pou bay manda a, li chita nan machin li, li pa janm bay lòd pou yo antre nan lokal la. E misye enève, kout fil nan palè, kout fil agoch, kout fil adwat, nèg yo di, yo p ap antre anndan, menm si direktè depatmantal rele chèf bakòp la, nèg yo di yo p ap antre nan lokal Pitit Desalin, san ke yo pa gen manda. Bat bravo pou mesye dam udmo yo. Mesye dam udmo yo, nou wè lè nou fè dezòd, m tape nou, men lè nou fè gwo bagay la, m bat bravo pou nou. Bat bravo pou mesye dam udmo sa yo, se son de polisye pwofesyonèl. Se vre, gen yon seri k ap fè djòb Renold Dib, kèlke grenn m te bay non yo avan yè, ki sanwont anpil k ap fè djòb Renold Dib, wi. Men, nèg ki teknik yo ki te nan bakòp jou sa a, m bat bravo pou yo. Nèg yo di, nou p ap antre nan lokal san ke pa gen manda. Yo pa janm jwenn manda pou yo antre nan lokal, nèg yo vire do yo, yo ale. direktè depatmantal de Lwès la alepòk ki fèt antre anndan la, yo reyentegre nan lapolis sa k te revoke pou yon seri de bagay wrong alepòk. Epi misye di yo depi l nan lapolis se premyè desepsyon li pran. Yon nèg ki premyè pwomosyon lapolis. N ap pale w de Antoine Jonas Vladimir Paraison. Nou konprann? Misye di premyè desepsyon l pran pou l di yon inite ke pou li menm li responsab yon depateman, pou l di yon inite al poze yon aksyon, inite a chwazi pa poze l, kisa inite sa ye? Misye bay inite a yon kalòt marasa. Premye zak Vladimir Paraison poze, li retire IDMO nan site militè, l foure l nan site solèy, li di e la n ka ale. L foure yo anndan baz bandi yo, anndan site solèy, li imilye yo. Li di m ap imilye nou. Nèg IDMO, nèg IDMO gen de twa nèg ki pa t vle ale, ki te fè ti bagay, apre sa, nèg IDMO yo met testikil nan fès yo, yo di, kot DG voye m prale, kot DG voye m prale, nèg yo chante, gwo chan sa yo te konn ap chante sou esplanad anndan akademi an, kot DG voye yo prale, nèg yo fè kout san, yo moutre Vladimir Paraison, yo desann anndan site a. E lè nèg yo rive nan site a vrèman, site a te poze. C'était une bonne chose pour la République. Bon! Kisa misye bay fè nèg yo aprè? Misye pran li mache nan tout komisarya k genyen, misye fè yon rekritman, misye al fòme kò pa l pou depateman. Fò n sonje ke misye li menm sou phtk e kòmsi se yon chèf polis li ye, Godson Orelus. Se tankou yon ti payaya. Se yon nèg tout sa wi, Godson Orelus la. Godson Orelus, m bezwen yon papye zam wi. Rapid, papye. Godson Orelus, m gen 2 kontenè k antre wi. Pami yo, m gen 10 zam nan yo. Godson Orelus siyen. Sa vle di kòmsi se yon phtk, l pa janm konnen li se yon nèg ki gen yon pòs de responsabilite. M di nou sou Godson Orelus. Sou Godson Orelus, m konn yon ti dam ki sekretè Godson Orelus. Li fè papye zam, li fè papye zam pou ou a la segond wi. A la segond! Li ba w papye ke w fè demand a mafo w, epi w konnen a lepòk Pòtoprens, depi nèg la gen papye kote Godson Orelus siyen an sèlman. E sou Godson Orelus bagay sa fèt pi mal nan peyi a wi. Ou leve yon maten la, epi nèg yo tou fè yon biznis avè l, hein. Ou bezwen lèt ou soti la, ta la segond, ou rale pil kòb ou beng, ou beng. Epi yo, ti sekretè Godson Orelus la, gentan fè lèt la soti, epi l vin, tout demand ki te fèt deja, l pa okipe yo non, epi l vin a sa l gen pil kòb nan men l lan, epi lè DG a antre, DG siyen sa pou mwen. E Godson Orelus menm tèt li cho, se san gade. Epi li menm, l ap fè 500 US, l ap fè 200 US, l ap fè 300 US, l ap fè 400 US. A la segond, e si, Fòk yo kòmanse, m kwè l aletranje kounye a men fò yo ta arete ti dam sa pou l remèt lajan sa yo. Godson Orelus. E sou Godson Orelus tou, anpil konntenè zam siyen antre, ay boujwa yo t ap pran plezi yo poutèt sa w ap wè yon pakèt nèg aktyèlman la a ki te met, ki te, yo te, yo te, yo te mete chèf kabinè yo bay, yo te bay Rameau Dormil chèf kabinè l menm wi. Yo pase pa chèf kabinè a pou yo te dedwane yon pakèt kontenè zam la. Epi chak yo vini, yo remèt pil kontenè, pil papye yo bay Rameau Dorvil. Siyen pou mwen. Rameau Dorvil di, m pa ka siyen konsa. Lè tèt mwen klè, m a siyen. M gen twòp responsabilite. Epi lè Rameau Dorvil menm ap gade, lè l gade l wè ansyen chèf kabinè l la, m kwè yo retire misye la kounye a. M pa konn sa l ap fè. Rameau Dorvil retire misye. Lè l gade, kontenè zam X, bwat zam Y, tout nèg milat yo. Ou konprann? Pou yo fè zam antre. Men, je Rameau Dorvil te kale. Wè, gen de nèg ki di w m ap travay pou Rameau Dorvil la. Paske yo bezwen pou m di l nan dwòg menm jan avèk yo. Ou panse phtk t ap sèvi a moun sa yo si e pa blan an? E sa. Ebyen, gade yon seri de nèg m di w phtk ap bat pou l al mete chèf de lapolis la. Orival. Talè m ap vin a dosye sa pou nou. Dosye a anpil, dosye a long. Nan, ann tounen, jan nou te lekòl, pwofesè a kòman di, revenons à nos moutons. Ann tounen. Epi pou, lè misye bay, poutèt Idmo pa egzekite lòd la, premyè pinisyon l bay Idmo, li voye Idmo, soti l nan site militè, voye l anndan site solèy. Dezyèm kou i bay Idmo, i di m pral fòme yon kò, m pral ba yon kou paske gen de lè, gen de aksyon k pral pase m pral voye, epi nèg Idmo sa yo gen dwa fè m pèdi kòb, gen dwa fè m pèdi dwòg mwen. Bow, misye fòme Boyd. Unité départementale de maintien d'ordre. UDMO, hein. UDMO se Unité départementale de maintien d'ordre. Epi misye fòme yon gwoup ki rele Boyd. E poutèt sa n ap wè nan Boyd la, gen anpil nèg ki kriminèl notwa, notwa, notwa. M pa konn si tout gen fòmasyon de polis. Men paske pa gen anyen Vladimir Paraison ap fè l pa kalkile l. Misye kreye Boyd, Boyd la e kòmsi son kò apa ki pou vin ap fè djòb e IDMO. Ase a lepòk, IDMO li menm e te genyen yon pakèt dwàn, se IDMO ki te gen responsabilite detache nan dwàn sa yo pou met sekirite. Misye kreye Boyd li, yo pran de moun espesyal yo mete yo kreye Boyd, epi kisa yo fè? Y al pran tout gwo zam IDMO te genyen, pami gwo zam sa yo te gen yon zam ki te rele Tevò. Te gen yon lòt, te gen yon seri de gwo nouvo Galil, Laurent Lamothe te vin avè yo, e Laurent Lamothe ki te kòmande, ki te vin a zam sa yo. Yo te bay IDMO enpe, m pral di nou bay kiyès yo te distribiye tout, nou mèt poze, bay yo la. Men IDMO te gen yon seri de zam diferan pa rapò a lòt inite yo tou. Gen youn nan zam sa yo ki te rele Tevò. Gen youn, se te yon seri de lòt, se te yon seri de nouvo Galil IDMO a te genyen. Epi dikou, misye pran tout gwo zam IDMO yo, li remèt li a Boyd. A el di IDMO, w ap travay adan w. Paske poutèt sèlman yon inite chwazi pa sèvi, pa chwazi pa egzekite yon òd ki manifesteman ilegal. Yo jis aplike sa yo te di yo akademi bleng. Bat bravo pou IDMO. A lepòk IDMO te gen dwàn Beladè la, te gen dwàn, te gen yon pakèt dwàn, sitou nan zòn Plato Santral yo. Tout dwàn, nou konnen zòn sa yo gen kenpòt 4 dwàn. IDMO te nan tout. Ebyen misye rale IDMO, e a lepòk, yon seri de machandiz ki konn ap dedwane lòt bò a, k ap travèse dwàn yo ilegal, epi IDMO konn ap batay a nèg sa yo, kenpòt 2 zèdtan galil, bat moun, e pa bat moun non, sa vle di bon sou bandi lego yo, k ap pase avèk pil machandiz san dedwane sou fwontyè yo, IDMO konn batay a nèg sa yo, l konn venk yo. Ebyen kounye a misye pran PH, misye pran Boyd li, li ranplase tout nèg IDMO yo, l fè yo retounen lakay yo, nan site, epi l ranplase nèg sa yo, jis pou ka pase machandiz de Santo Domingo epi plato, zòn Plato Santral. E nou konnen depatman Sant lan, m di nou l gen anviwon 4 fwontyè pou avèk Santo Domingo. Kontrebann, e tout detay sa yo, misye retire IDMO, li di IDMO pa ka fè travay sa, e te lage l nan men Boyd. E imilye l ap imilye yo poutèt sa yo te fè a. Ase m konnen, m ap vin pi devan ak dosye a, paske nou konnen, Beladè sa, se Rony Celestin, se li k mete direktè, se li k mete direktè dwàn ni, se Rony Celestin ki fè tout detay li nan, e li k retire moun, mete moun, e li k met moun travay, epi se e la l tou, tout kontenè l pase de fason ilegal, se san pa dedwane, san pa fè anyen. Poutèt sa premye minis la avantyè te desann lòt bò a, ou wè premye minis la, nèg ki pase nan kay kontab la, menm kote a Rony Celestin gentan prepare yon jwè nan rankont premye minis la avèk jwè a, avèk pwofesè yo, epi l gen grenn jwè pa l la, èske w konprann, broup, li fè anrejistre premye minis la. M te gentan di premye minis la, kiyès, hein, beng! Men, sèl sa m kondane, yo met manda dèyè misye, men e pa premye minis la ki bay lòd la. E nèg PHTK yo, k ap fè travay yo, k ap jwe. E Vladimir Paraison, misye vin antre anndan palè nasyonal. Misye se direktè depatmantal. Nou sonje tout detay lè nèg Boyd yo ap fè dezòd, nèg Pierre Espérance yo di kò sa fò l efase nan lapolis la, gon seri de bagay fò l fò pa fèt pase nèg Boyd yo, yo akonpanye yon seri de nèg k ap bwote ti dwòg yo, k ap x y, nèg sa yo k ap ba yo sekirite. Wè Pierre Espérance t ap plenyen toupatou. Epi aprè misye vin tonbe. Misye vin chèf kanpay Jovenel Moïse. Misye vin chèf kanpay Jovenel Moïse. Bon, chèf, m pa ka di chèf kanpay. Chèf se ke chèf sekirite nan kanpay Jovenel Moïse. Pito m di l konsa. Lè m di chèf kanpay la, e kòmsi se nèg k ap kowòdone kanpay Jovenel Moïse. Non. Misye vin chèf sekirite kanpay Jovenel Moïse. Sètadi ke k ap jere sur le plan sécuritaire kanpay mèt, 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 bòs, tonton Jovenel Moïse la. Epi dikou, Jovenel Moïse vin prezidan, epi lè n gade nou jwenn towo sa k rele Vladimir Paraison, misye vin kowòdonatè, misye vin kowòdonatè jeneral Palè Nasyonal. Medam, mesye, lè w se kowòdonatè jeneral Palè Nasyonal, tout inite anndan palè yo sou responsabilite w. Ou konprann? Ou pa responsab ISGPN sèlman non. Ou pa responsab 4 team sèlman non. Ou pa responsab. Ou responsab tout inite. Se ou k kowòdone tout inite anndan Palè Nasyonal. Se djòb sa Vladimir Paraison te genyen anndan Palè Nasyonal. Se pou sa w ap wè l gon ti fanm. E, kòman manzè rele ankò? Se konn manzè, m se sonje non manzè wi. Manzè pa pran fòmasyon an, epi manzè antre anndan 4 team ankò. 4 team nan, medam, mesye, se yon kò ki pa jwe, se yon kò ki pa dous. Se yon kò ki gen menm fòmasyon avèk SWAT. Yon ti dam ki te nan 24èm pwomosyon. Melina! Melina! Wè, Melina nan 4 team, bon, ou panse se yon moun kòmsi ki te jwe tout, ki te pase pa tout pwosedi pou vin anndan 4 team nan. 24èm pwomosyon, Melina. 24èm pwomosyon. Ou antre nan 4 team. San, li ba rezon pou ou, li mete w. Pa gen pwoblèm. Toujou fè l sa, epi pandan se tan, w ap wè nou met, w ap wè nou gen lòt moun menm ki ranpli kondisyon yo, nou mete yo deyò. E konsa nou ye, mesye. Fè peyi nou. Men, kan lajenès gen pou l pran pouvwa, ap yon lòt bagay. Gwoup Delima. Nèg yo konn sa y ap di, men tout nèg ki anba live mwen la, y ap site, mesye. Se m pa vle nèg yo al atake nou, mesye. Kite Morvan Jean konnen m pale, paske mwen gen grenn nan bouda ki ka koresponn a stil de nèg sa yo, vagabon sa yo, ki chwazi kraze, ki pran palè kòm boutik, kòm boutik yo, ki pran palè kòm biznis yo. Men nou menm, palè se pou peyi a li ye, se pou lajenès, se pou jèn gason, jèn fanm, e palè se pou dyaspora. Èske nou konprann? Wa, to ou ta, n ap wè m anndan palè kanmenm, pa gen manti ladan. M pa di nou kòm prezidan de la repiblik, men m ap la pou m ap asiste yon seri de bagay. Pou m ap asiste kòman nèg y ap fè gagòt anndan, e m se Morvan Jean Colem, yon nèg kit ou vle l, kit ou pa vle l, pa gen anyen w fè devan m, piblik la p ap konnen. Misye vin kowòdonatè Palè Nasyonal sou Jovenel Moïse. Misye ap jere tout inite anndan palè. Se lè sa a misye pran Hervé Fourcand, e ki se yon senatè nou konnen ki soti nan depateman sid peyi a, e lè nèg sa yo chwazi al chèche pil konntenè zam, nou sonje, ki te bay sou pil konntenè zam, nou sonje nèg yo t al dedwane nan Senmak la. M pa konn poukisa yo pa mare ni misye, ni Hervé Fourcand. E nèg yo, yo de konntenè zam yo, epi nèg yo debake Senmak, nèg yo pran pil konntenè zam yo, epi nèg yo debake nan peyi, nan Pòtoprens avè l. E pa jwè yo k piti. E pa jwè yo k piti ditou, ditou, ditou non. Ou konprann? Epi, nèg yo fè distribisyon zam yo a de gang, a de bandi. Epi yo kenbe sa pou yo kenbe, yo bay bandi sa pou yo bandi, sa pou yo bay, w ap wè yon seri de bandi, yon seri de galil ki gentan kanni tout lasent jounen, bandi yo a pay de fè, ap foubi galil, ap foubi zam. Pase kot yo mete yo, tanzantan, yo fè ti kanni, nèg la oblije ap flite yon seri de ti bagay, cht, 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 cht. Ooh. E jij Senmak la menm ki pa t ap dòmi, li konn bagay la byen, misye met manda dèyè misye, e ki se Vladimir Paraison, misye met manda dèyè ansyen sekretè deta la sekirite piblik la, e misye te minis enteryè tou a yon sèten tan, e misye rele Reginald Delva, epi misye te met manda dèyè, kiyès ankò? Misye te met manda dèyè yon lòt nèg ankò, wi. Ou konprann? E kòman misye rele ankò? Ou konprann? M bliye non misye. Men nèg ki revoke misye nan lapolis la, li rele Gédéon. Ou konprann? Men dwa gen ti pwoblèm mwen a Gédéon, nan sans ke misye te bay fanm plis enpòtans ke polisye yo. Men, m pa ka bliye gwosè kou sa misye fè pou peyi a. Ou konprann? Depi ou fè sa sèlman, ou gentan itil peyi a. Men tout kontenè zam sa yo, kiyès yo t al jwenn nan lojistik, paske yo konnen tout bagay yo, yo fè yo ilegal nan peyi Dayiti. Yo t ale yo bay tchoupa. M pa konn si nou konn sa k rele tchoupa. Tchoupa se te chèf lojistik Polis Nasyonal Dayiti a. E Tchoupa, s on nèg, m gen dwa di w s on nèg kòmsi li pran, etan done l se chèf lojistik e li k jere zam peyi a, li pran zam yo tankou e zam manman l a papa l. E pa pou Lapolis Nasyonal Dayiti. Li fè sa l vle avè l, li bay milat li vle, li bay vagabon nan palè l vle. Dayè misye se yon gwo gwo pwòch phtk. Al mande Michel Martelly kote l fè kay li a anba si e pa tè, si e pat pou frè Tchoupa ki Kanada la. Èske w konprann? Tchoupa e gwo Kanadyen li ye tou wi. Nèg sa, nèg sa pa nan jwèt non. Èske w konprann? Al mande Michel Martelly ki relasyon l ak frè Tchoupa ki gen isit nan Kanada. Kote l jwenn tè pou l fè sa l fè a, ki moun ki, nan men ki moun dil la fèt. A nèg yo kwa, e ti peyi sa. E petèt sa yon pakèt nèg ap gen pwoblèm avè m. Si m pa moutre nou pou nou len pou nou konn moun yo, len konn lòt yo menm e nou pa konn nou menm. Nou len pa konn lòt antre mwen menm a ou. Ebyen wan, yo menm, yo len konn lòt. E yo len pwoteje lòt. Se sèl nou menm ki pa vle pwoteje Morvan John Colem wi. Paske nou menm nou trèt, nou egare, nou toujou panse nou entèlijan, nou toujou panse ke Morvan John Colem, oh wi, si l mennen mouvman, oh Morvan John Colem a rich. Ou wè kisa m rich? M rich, m t ap rich pou yon bon bagay. M rich pandan ke, e pa nan vòlè, men m rich pandan ke m ap mennen yon mouvman pou vizaj peyi a chanje. Sa rich sa m t ap renmen. Ou konprann? E rich sa tou, ou ta pral wè, lè m ta pral rasanble moun Dèlma 33, k ap manje, k ap bwè. M ta pral nan zòn nan plis ki zòn ki plis rekile yo, epi ou ta pral wè ke kounye a rich sa pral bay moun sa yo ap ka fonksyone. Men rich pa m nan pa t ap leve yon maten pran tout sa BM pa t genyen pou m pral bay depite, senatè pou y al bay pou yo vote yo. Olye ke se de moun ki gen, ki responsab nan zafè politik k ap fè bagay pou vòt, men m ta pral moutre nou ke nou menm kòm jèn gason, jèn fanm, nou menm ki nan dyaspora, nou met tèt nou ansanm, sa nèg sa y ap fè, y ap sèvi ak kòb peyi a pou fè moun vote yo a, nou menm n ap ba yo l gratwi pou yo pa al vote malfèktè sa yo. Kit Morvan John Colem pa la, kit Morvan John Colem pa la, w ap tande bat bravo pou lajenès ap fè distribisyon kèlkepà. E kèlkepa sa, m ap tou di w, pa al, sa y ap fè yo menm pou al vote yo a, m ap tou di w pa al vote politisyen malonèt sa yo. Chèche moun ou wè k ka itil peyi a, epi ou menm pou al vote, paske sa yo t ap ba w la, bat bravo pou lajenès ba ou l deja. E dèyè sa yo nou ye. E dèyè sa yo nou ye. Men pa panse, pa bliye, tout sa nou wè k ap rive Morvan John Colem kounye a, sa pa anyen. Sa yo pa anyen, ti bagay ou wè y ap bay nèg kòb, nèg ki abitye travay a phtk k ap ba yo kòb pou yo fè ti tenten yo a. Sa yo pa anyen. Sa yo pa anyen lè nèg yo w ap wè y ap rele goch a dwat pou yo tcheke moun pou fè tèl bagay. Sa yo pa anyen. Sa yo w ap toujou jwenn yo. Èske nou konprann? Se ti bagay n ap toujou jwenn. Nou pa wè mwen m di nou m prè pou tout bagay. Lè m di m prè pou tout bagay la, Nou pa konprann sa m vle di. Men mwen menm m konprann. Pase lit sa k ap mennen la, k ap dezabiye, mete toutouni bandi, vagabon yo, m p ap ba nou manti, sa yo pa anyen devan sa m gen pou m kwaze sou wout mwen. E lè m kwaze yo, tonton, m ap oblije ankese yo. Se poutèt sa m di, jèn gason, jèn fanm, ki nan dyaspora ak Ayiti, nou tout ralye nou dèyè nou. Konprann? Gen nèg ki phtk pase pa yo k antre nan gwoup yo di nèg sa lè l ap pale l pa entèlektyèl. Sa m bezwen entèlektyèl fè? Sa entèlektyèl ou a itil peyi a? Bon tann dat ou nan seri de nèg zwi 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 zwi. M pa janm tande nou itil anyen. Bon dat m wè n ap pase ap bat men pou seri de kriminèl notwa k pa menm konn li menm n ap bat men pou yo epi nou nan kabinè yo epi e nou k ap voye kout plim pou yo e nou k konseye yo. E ou ta di mwen menm ou pa wè ou pa wè kon seri de nèg ki di yo pase nan Harvard, li pase nan Harvard, yo pase Sorbonne. Ou janm wè bon nèg ki pase Harvard yo e pale anpil? Kesner Phaël. Oh. Oh Phaël. Li te pase Harvard University. Jerry Tardieu pase Harvard University. Ou pa wè ki stati nèg sa yo genyen, kòman yo konpòte yo, ki modèl sajès nèg sa yo. Mwen Jerry Tardieu e pa yon nèg moun ap di m anyen de li non. Se yon nèg ki vin nan inivèsite Monreyal la, la, mwen la, mwen wè konpetans li, e pa moun k ap vin di m. Ou konprann? Ou wè se yon nèg ki gon fòmasyon akademik serye. Sa e mwen k wè l a zye m, piga moun vin di m sa. Èske w konprann? Lòt nèg gen dwa ap menm, m Harvard, m ret sou bagay, mwen fè yon milyon dola, m t al kote bagay tèl moun, tèl bagay. Manti. Tout se blòf. Men nèg ki pa sou blòf la, li kanpe, ou wè l. Èske w konprann? On nèg ki rete l di bon wi, e pa lonmen non Steven Benoît. Steven Benoît e milat li ye wi. M pa konn Steven Benoît ni an pèt ni an peti, m pa janm pale avè l. Men, fò n konnen ki batay li te mennen kòm on grenn depite anndan chanm bas la. Fò n konnen s on nèg ki se on nèg de dosye. E si w gen de dosye, depi w bezwen yo, se tcheke Steven Benoît, y ap dokimante. Kit ou rayi Steven Benoît, kit ou pa rayi Steven Benoît, fò w konnen se yon nèg ki pa nan koripsyon, kot koripsyon ye l pa la. Fa sa pa, e ayisyen l ye, fò nou bat bravo pou sa. E se yon nèg m byen bezwen pale avè l. E se yon nèg ki ka itil la repiblik kenpòt lè. E pi gwo mal Steven Benoît fè peyi a, e lè pou l t al pou kandida sou Michel Martelly pou prezidan l pa t ale. Li te dwe, li poko grandi politikman, l kite l grandi toujou, l al pou senatè. E lè sa a, alepòk, se misye ki t ap bon. E si misye te bon, e pa nèg ki t ap antre nan koripsyon a moun, sa m konn sa klè. Lè sa peyi sa pa t ap kote li a la, vle di, e pi gwo mal Steven Benoît fè, l ale sou kesyon Michel Martelly. Ale di, ou vle di m, on nèg tankou Steven Benoît poze kandida l pou prezidan, si mouvman lajenès la poko gen lidè pa l la, hein, pou l voye prezidan, epi ou vle di m pou m di w pa al vote Steven Benoît? Enben, m t ap kontredi sa m ap preche yo. Steven Benoît nan nenpòt kèl estrikti politik, kote gen de moun serye ki antoure l, Steven Benoît ap bay rezilta, l ap chanje peyi a e l ap arete yon pakèt vòlè. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. Ou gen dwa gen ti pwoblèm ou avè l. Steven, Steven se yon fanm li ye wi, paske misye renmen vole nan do moun, oubyen moun renmen vole nan do l. Sa se afè pa l, chak moun gen oryantasyon pa w. Si se ta vre, hein. Bagay konsa m pa gen prèv. Men si se ta vre, e peyi n ap fè, pa gen eksklizyon, tout moun nèt. N ap chèche ekselans, n ap chèche konpetans. Bat bravo pou Steven ki pase yon bon tan nan anba a e non l pa janm enskri pyès kote nan koripsyon. Sa nou pa renn moun sa yo fasil, nou pa ka chita ap vin pale anpil tèl bagay. Kit ou di ou rayi, kit ou di m rayi, ale di ou vle kòmsi pou m al joure patnè k rele Steve Jerry Tardieu a. An nèg vin avèk yon refòm konstitisyonèl k ap anbrase dyaspora pou dyaspora pran liy pou l al vote vote l la, pou dyaspora al chwazi moun ki pou dirije l, pou dyaspora al vote grenn depite, grenn senatè anndan dyaspora k pou al nan paleman, ou di pou m vin kanpe anfas li, epi nèg la fè travay sa a. Ou di m al kanpe anfas depite Ketèl nan Jakmèl. Kit ou rayi sa l fè, l pa fè bagay pou ou bò lakay ou, sa fè pa w. Men men li pase l kite yon touch. Bat bravo pou depite Ketèl. Ou ka rayi l jan w vle. Ann fè w tounen sou kesyon zam yo, ay fò n toujou di, revenons à nos moutons. Lè nèg yo debake Senmak pil galil yo nan men yo, e sa tout chèf lojistik polis la se te Tchoupa, hein. Jan nou wè m te di nou tèl bagay. Misye gen frè l ki te fè tèl bagay yo met mande l. Men galil sa yo ta pral separe lòt bò a, se mèt Jòj, hein. Towo k rele mèt Jòj la, ki t ap, e pa mèt Jòj avoka non, piga nou kouri mèt Jòj non. Gon towo k nan palè k rele Jòj wi, mèt Jòj. Yo rele misye mèt Jòj. Se yon wa dè wa k anndan palè nasyonal. Ki nan separe galil, ki nan separe zam, hein. Èske w konprann? Se mèt Jòj. Tout separasyon galil k ap fèt nan palè se mèt Jòj. Men e pa mèt Jòj ki se minis jistis la. Se pa mèt Jòj ki se avoka Jovenel Moïse la. Yo pa konpare l avèk mèt Jòj sa. Epi, nèg yo pran zam yo, yo distribiye l, fè radòt yo, mete l la pou lè gen eleksyon pou y al fè dezòd yo. Sou Lamòt, nèg yo achte 2 konntenè zam. Sou non Lapolis Nasyonal Dayiti. Yo voye l bay Tchoupa, fè pòz Tchoupa li menm se chèf lojistik, se kòmsi yo ba l yon idantite legal. Yo foure 2 konntenè zam yo, lè sa zam! Gade nou konntenè zam, medam, mesye, pa de milye, milye de galil, non. A vle di peyi sa e sou zam sèlman w ap mache, e sa pou w met nan tèt ou. Lè ke nou wè depite senatè yo gen pil galil, gen pil bagay, ou mande kot zam. Lè w wè bandi yo di w yo gen zam ki rele zam nan, yo gen l vre. Lè w wè nèg yo ta arete milat la yo ta arete a, tout nèg sa yo, zam anndan lakay yo pa ka kontwole l. Bon, gon seri de nèg ki milat la, ou ka kontwole zam k anndan kay yo. Ebyen, 2 zam, 2 kontenè zam sa yo, yo te jere pa Tchoupa. Tchoupa, se Tchoupa sa a, m pa konn si nou sonje lè m di, lè chèf polis la fèk moute, m di chèf polis sa a, si w bezwen mwen apiye w nan tout sa w ap fè, fò w revoke chèf lojistik polis la. Pa bliye lè m te konn di sa. Gen pil moun wè k ap pale la, al gade videyo m yo sou YouTube, n ap wè. M te di fò w revoke chèf lojistik peyi a, lojistik polis peyi a, Paske misye son modèl de koriptè li ye ki genyen anlè a. Epi mete l deyò. Beng! Yo mete l deyò, m di a misye ap fè yon bon travay. M di ale enspektè jeneral an chèf polis la Stanley Brice ki te patisipe nan asasina, m di retire misye. Beng! Yo retire, m di bravo. M di al nan ransènyeman polis la, al retire nèg ki rele Frantz Georges la. Beng! Yo retire Frantz Georges. Beng! M di, a, men chèf polis, monchè, m ap akonpanye w, tonton. Kounye a la, an nou frape ansanm. Kounye a, m pral chèche dosye, m pral lage yo. Beng! Epi dcpj menm a pran. Yo vin mete ti nonm ki rele Frédéric la dcpj. M di, bat bravo pou dcpj. Si l ka met ti nonm sa. Paske ti nonm sa, se yon ti nonm ki konn dcpj byen. Se yon ti nonm ki konn travay. M di, bat bravo pou misye. E poutèt sa, m wè dcpj, nou sanwont anpil. Tout sa nou di de Morvan John Colem, mwen konnen. M pap ba nou manti, m konnen. Dcpj, tout anplwaye yo ki toujou anba live yo la, m pa pran nou pou anyen, paske nou yon pakèt lach. Dcpj maten midi swa yo di w ke sa Morvan John Colem ap di yo se laverite, yo genyen l nan men yo a jan mesye a di l la. Men nou pa ka fè anyen paske moun misye endekse yo, yo nan tèt nou, yo twò wo plase. Men peyi a wi medam mesye. Ebyen kounya pou dim pou m pa chanje pouvwa, pou m pa chanje bandi sa yo k ap dirije peyi a. E sa nou dim pou m pa chanje? Dcpj ret a bouch li, li rete l di ke tout sa Morvan John Colem di yo, se laverite e yo konnen yo, yo la. Yo genyen yo. Men, moun misye endekse yo, yo pa ka rive sou yo. Ale di dcpj, ou vle, ou vle se ti ougan pou m al endekse sèlman nan Site Solèy pou al nan dèyè l? Ou bezwen se ti Pyè, ti Jak, sèlman pou m ap, pou m ap pale de nan Dèlma, pou al moute sou li pou al arete? Sèlman sa yo sèlman nou bezwen. Men mwen, e sa ki fè diferans mwen pa rapò a tout moun, se paske m touche le chat. Se paske mwen touche chyen yo di k move a. Hein? Depi m piti, m fwonte. Lè yo di w fwonte, sètadi ke ou pa pè pèsonn. Konprann? E poutèt sa nan fanmi m, e mwen ki te toujou pran plis baton. Poukisa m pran baton an? Paske m pa renmen kèlke lè yon moun wè granmoun ou ye, epi dikou ou itilize pouvwa w pou tape moun pou granmesi. Ou konprann? M ap ba w yon ti repons kanmenm. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. M twouve dcpj nou malonèt anpil. Sa pa fè m plezi lè m tande sa. Sa pa fè m plezi lè m tande sa. Moun primati m yo, m salye nou tande. M konn kòman nou love mwen moun nan primati. Primati, e kòmsi e lakay mwen tèlman yo love mwen, tèlman yo renmen m. Hein? Chinwa palè nasyonal yo. Anpil respè pou nou, anpil love. Lucmane Delille, minis jistis. Kot depi Morvan te, si Morvan di yon bagay ki gen rapò avè m, kopye l voye l ban m tande. Lucmane, ay nèg renmen gad ti Morvan li konsa. Gwo fan mwen. E l kache l pa vle parèt. Parèt tout kò w Lucmane. Si w fan Morvan Jean Colem, ou fan de yon moun k ap ede w travay. Ou fan de yon moun ki renmen peyi a. Ou fan de yon moun ki renmen jenès la. Ki renmen Ayiti. Ale di, poutèt politik nou pè pa gade m devan Jovenel fè makak. Jovenel gade m plis pase nou tout. E ki modèl pawòl m ap pale pou ta prezidan pou pa pou pa ta gade m nan? Ki modèl pawòl m ap pale pou ta di w chèf polis pou pa gade a? W ap jwenn yon moun voye l ba w kanmenm. An pasan mesye fò nou salye moun andeyò yo. Nou menm ki panse pawòl la pa rive nan moun andeyò yo, enben yo fè ti klèb pa yo pou kont yo. E bravo hein zanmi e plato santral la k metem sou speaker ki mete m sou speaker wa di se match foutbòl ki genyen. Nèg Lyankou yo, yo fè menm bagay la tankou match foutbòl ki genyen final Ajantin Brezil. Tout sou speaker. Ti granmoun a kouto sakle, sot travay, fon kanpe, kwaze lè bra, w ap panse se yon match Batistuta fas a Luis Nazario da Lima a lepòk. Konprann? W ap panse se yon Maradona ki fas avèk Romario a lepòk. Bat bravo pou lajenès, paske nou fè travay la. E m salye tout nèg ki nan gwoup yo tou, ki kopye lè m ap pale nan tèl depatman, yo voye l sou gwoup la. Chit! Epi nèg la menm prè. Grann, grann vin tande, grann, men yo site non tèl moun nan radyo wi, e nan katye a l soti wi, tèl bagay. Epi Morvan John konnen m di yo, men l nan dwòg, men kote dwòg la te pase, men kote li vann dwòg la, men kote yo ta sipoze mete l nan prizon, men kot pitit li, èske pitit la pa ka gade l nan zye? Bagay sa yo, gwo travay. Nou menm nou pa konn enpòtans travay la, nou plis renmen wè bèl mèvèy, on jou pou yo touye Kòlèm, yon jou pou yo wè Kòlèm k ap benyen nan san, on jou pou Kòlèm mouri, e sa nou bezwen wè. Men mwen, John Colem Morvan ap ekri an grand lèt nan cœur de la jeunesse du pays, hein. Kèlkeswa jan l ye, m pa bezwen l al nan mi pana. M bezwen l ekri nan kè tout jèn gason, jèn fanm. Ay, to ou ta, ap gen de twa kòt lòt Morvan John Colem ki nan tout kat kwen mond lan, hein. E depi la, nou kanpe king a la ganache konsa, m pap ba nou manti. Se bak pou yo fè. Jou nan Montréal la la gen 5 Morvan John Colem. Pap gen byenvni pou pyès lidè kowonpi politisyen ayisyen isi. Jou nan Lèzetazini spesyalman nèg kap travay Florid yo, paske e la pòt dantre tout kowonpi ye, jou mouvman pran chè nan Florid, jèn gason jèn fanm chwazi di yo erije tèt yo an chinwa, Ebyen nap di yo, yo mal vini nan Florid. Militè ameriken yo, m salye nou mesye. Lè m di nou militè ameriken, nèg yo se nou. Nèg sa yo prè pou tout bagay. Deja. E se nèg yo m konvèse avè yo. E m konvèse avè yo pa pèsonn entèpoze. M salye nèg yo. E nèg yo prè pou akonpanye m pou tout bagay. E mesye dam, jèn gason, jèn fanm Monreyal yo, nou gen avoka nan nou, aranje nou rele Morvan John Colem pase fò mouvman an, nou gen avoka legal ladan san lajan. Fò n pote kontribisyon nou nan kalite batay sa. Ay fò w konnen, nan kabinè w, kòm jèn gason, peyi a, fò w konnen ke ou gen radyo bat bravo lajenès la pou w konnen ke se ou menm ki ap lite e tout bagay legal ki pou fèt, se ou ki pou fè l. Fè enpo pou li, lè l bezwen ekri tèl kote, se ou ki pou fè l. Lè tèl bagay, se w konnen ke ou etidye pou sa, ou se yon avoka, ou pase nan inivèsite Monreyal, ou pase la McGill, ou nan bawo a anba a. Fò bay sèvis ou san lajan. Aye nou menm nou pap trennen pou n al mande w sa, fò w konnen ke men jan pou pot kontribisyon pa w kòm gran entèlektyèl nan peyi a. Nan Monreyal la. Fò tcheke Morvan John Colem nan 438 399 9736 pou toujou la pou nou, pou nou ka batay pi byen. Alon peyi sa papa, nap batay kont yo. Bon, men jan kontenè zam yo te pati. Nou pa gen non tout moun, men nap di w kòman l te pati. Olivier Martelly, 19 polisye detache, 50 galil. Bat bravo pou lajenès. Sa nou wè kòman galil sa yo pati. Olivier Martelly, 19 polisye detache, 50 galil. Thierry Maya Paul, ministre intérieur, 60 galil. M pa gen nonb de polisye detache. Reginald Delva, 60 galil. M pa gen nonb polisye detache. Epi Roro Nelson, m pa gen nonb de galil ke misye te gen, men misye te gen anpil galil nan men l.